Gen de pafwa, se pa kò a ki fatige, se pa men yo, se pa do a, ni se pa paske w pote yon sak lou. Se kè a ki lou. Gen yon bagay k ap peze anndan, yon chay moun pa ka wè, yon doulè ou pa menm konn kijan pou eksplike l. Se chay moun ki toujou oblije ap soutni tèt yo, moun ki oblije rete fò pou tout lòt moun. Se chay moun ki toujou ap souri pandan y ap boulvèse anndan, moun ki aprann rete an silans pou yo ka omwen siviv. Men jodi a, nou pral pale sou sa. N ap sispann kache. Nou pral mete l anba limyè pou l parèt aklè. E nou pral kite Bondye manyen kote ki fè mal la. Byenveni nan epizòd 3 pòdkas Rezilyans pou reveye, rekalibre, reyaktive. Bonjou fanmi, m se Doktè Roland Saint Gérard. Mwen vrèman kontan nou rekonekte. Mwen kontan ou chwazi pran tan pou tèt ou. Mwen kontan ou chwazi gerizon. Mwen kontan ou chwazi laverite. Jodi a n ap pale sou kè ki lou, paske nou souvan ap mache ak yon chay emosyonèl nou pa ka eksplike. Depi nou tou piti, anpil nan nou grandi ap tande yon seri de pawòl tankou, ou dwe toujou fò, pa montre w fèb, kenbe tèt ou, mache dwat menm lè lavi ap fini avè w. E konsa, nou aprann kenbe tout bagay andedan nou. Nou aprann fè silans ak doulè nou yo. Nou aprann souri menm lè kè nou brize. Men, verite a se ke Bondye pa t kreye w pou pote tout chay sa yo poukont ou. Yon kè lou pa fèt pou rete kache. Yon kè brize pa fèt pou soufri an silans. Pafwa, kè lou se yon siy li ye, yon siy ki montre yon bagay nan ou bezwen gerizon, yon siy ki montre ou gen emosyon andedan w ou pa janm fè fas ak yo, yon siy ki montre gen kote andedan w ki bezwen limyè Bondye a antre. Sa se verite emosyonèl. Kisa ki fè kè a vin lou? Kè a vin lou lè ou pote twòp responsabilite sou do w. Kè a lou lè ou pa gen kote pou depoze emosyon w yo. Li lou lè w santi pèsòn pa vrèman la pou koute w. Ou pase twòp tan ap siviv olye w ap viv. Kè a lou lòske ou kache doulè w yo pou pwoteje lòt moun. Wi, li lou lè w pè desevwa moun, ou pè montre feblès ou e ou pè di laverite sou sa w ap viv la. Pou anpil nan nou, sa soti byen lwen. Nou eritye fason pou nou kenbe tout bagay andedan nou. Yo te montre nou kijan pou kenbe, men yo pa t montre nou kijan pou lage chay yo. Li lè pou lage chay emosyonèl yo. Gen yon lòt chay ankò ki pi konsekan pou anpil Ayisyen nan dyaspora a. Ou kite peyi w, men kè w toujou atache la. W ap viv yon lòt lavi, men ou toujou santi responsabilite lakay. Ou vin santi w koupab, ou anba presyon pou voye lajan lakay. Ou vin santi w sèl, ou vin gen yon seri strès pou adapte ak yon lòt kilti. Gen moman kote w santi w pa vrèman apateni a okenn kote. Kè dyaspora a souvan ap lite ant kote li soti, kote li rive, sa li vle pou lavi li ak sa fanmi an espere, sa Bondye rele l pou l fè. Donk, se yon batay w ap mennen ke anpil moun pa ka wè. Men, pi gwo verite a, Jezi te di, Pa kite kè ou twouble. Li pa t di sa paske lavi fasil, li te di sa paske li konnen lavi konn difisil. Li konnen kè moun konn fatige. Li konnen gen doulè nou pa janm ka rakonte. Jezi konnen gen moun k ap souri pandan y ap kriye andedan kè yo. Jezi pa mande pou kache sa w santi a, li mande w pote l ba li. Nan Jan 14, Jezi di konsa, Mwen ban nou lapè mwen. Lapè Jezi bay la pa toujou retire pwoblèm yo, men li retire pwa lou ki sou kè a. Ki jan yon kè lou souvan parèt? Pafwa, ou pa menm remake se kè a ki fatige. Li parèt tankou yon fatig ou pa fin konprann, yon kòlè ki vini fasil, yon pwatrin sere kote w pa ka dòmi, panse w ap kouri san rete, ou izole tèt ou, ou souvan pèdi pasyans fasil, w ap kriye an silans, ou santi w pa ka respire, ou santi w dezespere. Men anpil fwa, fatig la kache dèyè de mo sa yo, Mwen byen. Pandan anndan w ap rele, Mwen pa kapab ankò. Men kisa Bondye vle fè ak fatig ou an? Bondye pa inyore doulè w yo. Li pa wont emosyon w santi yo. Bondye pa rejte w paske kè w lou. Okontrè, Bondye vle ranplase chay la ak lapè. Li vle ranplase presyon an ak direksyon. Li vle ranplase wont lan ak diyite. Bondye vle ranplase silans la ak laverite. Bondye pa mande w fè sanblan ou fò, li mande w ouvè kè w. Kijan pou kòmanse lage chay la? Men kèk ti etap ou ka kòmanse pran pou lage chay la. Bay emosyon yo non. Pale ak yon moun ki ka koute w san yo pa jije w. Aprann repoze san w pa santi w koupab pou sa. Aprann di non a kèk demann. Priye ak onètete, pa ak mas nan figi w. Pran swen kò w paske sa enpòtan pou lavi espirityèl ou. Gerizon kòmanse lè ou di, Kè mwen lou. E nou rive nan moman aktivasyon an kote pou lage sa k ap peze w la. Pran yon ti moman, rale yon souf tou dousman. Epi relache l tou dousman. Epi mande tèt ou, Kisa ki lou sou kè mwen? Ki verite mwen pè rakonte? Ki moun Bondye ka itilize pou ede mwen? Ki espas mwen bezwen kreye pou mwen repoze? Kite yon sèl mo rete nan lespri w. Mo a se lage. Lage. Lage chay yo. Lage. Avan nou klotire, kite mwen deklare yon benediksyon sou kè w. Mwen priye pou Bondye manyen kote ki pi fè mal nan kè w la. Mwen priye pou Bondye retire chay ki twò lou pou pote pou kont ou an. Mwen priye pou Bondye ranpli w ak lapè, repo ak fòs tou nèf. E mwen priye pou Jezi mennen w bò kote ki kalm, kote nanm ou kapab respire ankò. Si epizòd sa touche w, pataje l ak yon moun ou panse k bezwen tande l jodi a. E kontinye swiv pòdkas Rezilyans pou reveye, rekalibre, reyaktive pou plis konvèsasyon sou gerizon emosyonèl, eritaj ayisyen ak gerizon espirityèl. N a wè nan pwochen epizòd la.